Bon, pou kounya, mwen sot antere lòt patnè a. Wè piti ki anndan, misye pral pran kou pou sa l fè, ak sa l gen pou l fè, e ak sa l poko fè. M pral kraze vizaj misye anndan. DJ, mizik. Piti, wè jodi a, m pral bat ou anpil. Ou pral pran kou. Ni pou sa w fè, ni pou sa w poko fè, e ni pou sa w gen pou fè. Bon mezanmi sa nou fò mezanmi sa nou fò ou fin touye lòt frèm lan lè w fin ou di ou pral bat mwen plis met sou li ankò bon mezanmi kisa nou fò. Sa vle di ou pa konn sa w fè a? Hein? Ou pa konn sa w fè a? Sa vle di ou panse m t ap kite nou ale konsa? Menm si w wè m touye lòt frè w la, pa panse m ap kite w viv non. Mwen m ap touye w tou wi frè. Ebyen ou ka banm on chans, banm on chans, malgre w fin touye lòt frè m lan, m pa di anyen, ou mèt banm on chans. Bon chans, m pral bat ou pou moun ki te voye w la, e anplis m pral bat ou pou paske ou di manman w gen nou sèlman nou de a, epi nou vin nan vilaj la, vin nan gè. Wè mwen menm, nou pap ba w chans isi a. M pral kraze tout dan w la piti. M pral kraze tout vizaj ou ak kout pwen piti. Bon chans, ou pral konnen tande, men nan mouda w. Nou nan zòn nan, nou pa ka fè bak. Fòk nou pran misye jodi a. Daprè sa m aprann, misye gen yon moun nou kidnape anndan. Si tout fwa nou ta antre, nou gen chans pou nou sove lavi moun misye kidnape an. Ou menm, ou pral devan kay la. Avan, w ap veye si misye gen lòt nèg avè l. Si w pa wè moun, w ap rele nou. Epi lè sa, n ap pase an laksyon. A vos ordres colonel, tout sa w di se sa. Mesye, mete nou pwè, paske jodi a e dènye jou pou nou pran misye. Oh, a misye sou, bon m poko menm fout ou kout pwen ou sou, wap bèl pran kou wi piti. Men nan mouda w. De men anlè, pa souke. Depi w souke, n ap gaye sèvèl tèt ou. Kanpe la. E kòmandan, ou pa ka vini lakay mwen konsa non. Fèmen bouch ou. Nou pa ba w lapawòl. Mete ajenou, epi de men nan tèt. Mesye, mare misye. Sa vle di e nou menm ki t ap bay pwoblèm nan zòn nan? Ebyen, moun nan zòn nan pral an sou favè nou. Gran pwezon tèt dwat.